Hello. Hello, Papi. How are you? I am fine. Kisa ou pote pou fanatik yo jodi a, Monceline? Yon ti vokabilè. Yon ti vokabilè, waw. Yon ti vokabilè an anglè, pa vre? Wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Nou pral pase avèk ti vokabilè an. Lòske ou pote yon ti vokabilè pou fanatik ou yo, donk, nou pral pase avèk yo. Mwen menm, mwen pral oblije di yo an kreyòl, epi ou menm w ap reponn yo an anglè, dakò? Wi. Ok, daughter. Amoslin, kòman yo di kay an anglè? House. Ok. Kòman yo di chèz an anglè? Chair. Kòman yo di fenèt an anglè? Window. Kòman yo di kabann an anglè? Bed. Kòman yo di dra an anglè? Sheet. Kòman yo di radyo an anglè? Radio. Kòman yo di pòt an anglè? Door. Kòman yo di rido an anglè? Curtain. Kòman yo di pòt an anglè? Door. Kòman yo di chambre à coucher an anglè? Bedroom. Kòman? Bedroom. Ok. Kòman yo di beny an anglè? Bathroom. Kòman yo di limyè an anglè? Light. Kòman yo di vantilatè an anglè? Fan. Ok, Amoslin, mèsi pou tout bèl kesyon sa yo ou te reponn. E pou fanatik yo, 10 vokabilè sa yo, nou remèsye w anpil. Ok. Byen. Salut tout moun, fanatik mwen yo, zanmi mwen yo. Se yon plezi pou chak lè nou jwenn ti tan sa pou nou prezante w atis Amoslin e avèk papa li. Donk, jan nou wè a, jodi a ki pote kèlke ti mo vokabilè an anglè pou nou, yon 10 a 12 mo vokabilè. Donk, nou pa konnen, bon, li menm li santi kapasite li, li di li ta renmen pataje ti mo vokabilè sa yo avèk nou. Antouka, mwen menm kòm mwen toujou la disponib pou yo. Epi jodi an la, mwen chwazi pou mwen fè nou tande Amoslin nan kèlke mo vokabilè. Lane, mwa dènye, osinon semèn dènyè, sorry, nou t ap tande li nan alfabèt anglè an. Donk, kounye la, li chwazi pote kèk ti vokabilè pou nou. Pi devan, l ap pote yon ti konvèsasyon pou nou avèk kèk ti grenn vèb. Antouka, mwen remèsye nou anpil pou atansyon nou, pou bèl kòmantè nou fè pou Amoslin anba videyo avèk Gelsy. Donk, n ap pran yon ti poz pou n pase avèk le roi Gelsy, nèg ki sanble avèk papa l anpil lan. Donk, n ap pase misye la touswit nan kèlke mo vokabilè osi. Bonswa tout fanatik nou yo, kòman nou tounen aprè pòz lan jan nou te diw lan, nou avèk Gelsy kounye la sou chanèl lan, donk talè a se te Amoslin, kounye la men se Gelsy, le roi Gelsy, e nou vin prezante ou nan kèlke mo vokabilè ankò. Gelsy, èske ou disponib pou reponn nan kèlke mo vokabilè pou fanatik yo, paske mwa pase ou te ap reponn alfabèt yo, ou te nan alfabèt, men kounye la èske ou santi ou gen kapasite pou reponn kèlke mo vokabilè pou fanatik yo? Wi, papi. Wi. Antouka, mezanmi, se li k di wi. Donk, nou vrèman disponib. Mwen menm, m pral fè kesyon an kreyòl. Epi li menm, l ap tradui yo pou nou an anglè. Goodbye, everybody. Swiv Gelsy li menm sèl ki pral bay vokabilè yo an anglè. Let's go! Ok, ok, Gelsy, kòm sou ekran la, kounye la, ou menm sèl sou ekran la, tout fanatik yo pral gade ou, ak gwo tèt ou an, tout moun pral gade ou la. E n ap mande ou, ou mèt fè yon ti ri, ou pa bezwen jennen. Ok, e sa l ye. Kounye la, Gelsy, e kòman yo di kay an anglè? House. Kòman yo di chèz an anglè? Chair. Kòman yo di tab an anglè? Table. Kòman yo di fenèt an anglè? Window. Kòman yo di kabann an anglè? Bed. Kòman yo di dra an anglè? Sheet. Kòman yo di rido an anglè? Curtain. Kòman yo di pòt an anglè? Door. Kòman yo di chambre à coucher an anglè? Bedroom. Kòman yo di pòt an anglè? Door. Kòman yo di radyo an anglè? Radio. Kòman yo di beny, chanm a benyen an anglè? Bathroom. Kòman yo di limyè an anglè? Light. Kòman yo di abanik an anglè osnon vantilatè? Fan. Fan. Ok. Mèsi Gelsi pou kèlke mo vokabilè ou te reponn pou fanatik yo. E nou remèsye w anpil e pou bèl efò ou. Donk, nou pa konn sa fanatik yo ap di, èske yo dakò avèk ou? Dakò. Goodbye everybody. Ok, kòm mesye a, jèn jan ki ta di nou orevwa, nou di l orevwa, ok? Bye. E n ap rankontre ankò nan yon lòt pwochen videyo. Petèt se te pou yon konvèsasyon oubyen m pa konnen kisa aprè men pote pou nou, ok? Thank you. Goodbye.